Pourquoi mon existence? Men ann ale, ann ale, ou prèske rive, ou pa ka dekouraje paske ou gen nan lari. Non, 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 m pa asepte bagay sa. Tann dat sa, menm wout kay m pa wè, ou di w ap mennen m kay yon gangan, menm wè m pa wè kote pou m pase pou m al kay gangan. Men cheri, tande, ou prèske rive. Non, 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 non. Depi tann dat nan mache la, nou pa ka rive la pou nou dekouraje. Non, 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 m ap tounen, m ap tounen, m pa menm konn kote pou m retounen. Ann ale, monchè, ann ale, monchè, nou prèske rive. M pa pral ankò, m pa prale, m pa prale. Kote m ap pase, kote? Ou di m yon lòt kote m fè, ou di m yon lòt kote nou retounen, nou fè lòt kote, m pa wè kote pou m. M ap tounen, m ap tounen, m ap tounen, m pa prale ankò, m pa prale. M nève, m nève. Oh, m pa menm konn si w al menm met men sou mwen nan devan menm. Men ou prèske rive, non, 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 m pa menm rekonèt ou, son sèvis ou t ap rann. Son sèvis ou t ap rann mwen, m pa rekonèt ou menm. Non, m nève. Eh, ann ale, ann ale. Non, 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 ann ale. Non, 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 ann ale. Epi mesye, gade, gade, gade. M ale, m ale, oh. M t ap ba w bòkò, ou renmen bòkò twòp. M bouke, m bouke. Wi, pitit la di m konsa l ap mennen m kay yon gangan. Lè m rive nan raje l mennen m. Li al met men sou mwen. Ou, m bouke, m bouke. Gade de pwoblèm mezanmi. Nan bagay lè moun renmen gangan, m pa pral nan bagay sa ankò. Leve chite, leve kite moun nan kay. Leve kite moun nan kay epi misye vin gon bagay kounya m pa konprann. E fèmen pòt, e fèmen pòt la epi kite m deyò di l ap vini kounya l pa janm vini. Kòm fin bagay sa yo la tou. Pral kouche kouche an. Se kabann nan kay pèdi tan. M kite yon pitit lakay la la. Pitit la pa menm abitye avèk gwosè kay sa yo. Depi lè m ap antre avè l la, l di m èske sa a se yon tonm. Epi sou jan m wè l ap pale a, epi se yon timoun ki dezòd. Defwa manman timoun nan pa ka fonksyone avè l. Gen de bagay ou pa ka sòti kite timoun nan nan kay la pou kò l. M ap degaje m nan, lè a prèske rive. M pa gen tan. Yo konn di m pa depi w wè solèy la ba w mezi, se lè w ki rive anmwey. La li midi, inè, dezè, twazè, katrè, senkè. Vè 5 è. Prese fini la m nan la. Ankèt sa tou poko fini. M pa konprann moun nan, paske m te di la m ap vin touche kòb la. M te di yo m ap pran yo, m gon sou yo. M pa kilè l ye la menm m al dèyè kòb mwen paske m pa ka tann ankò. M pa ka tann pou m al pran kòb mwen. M ap bwè kòb mwen talè la, m rele ti Awòl m ap tchuip. Paske kòb sa nan boul figi manzè m pa, manzè pale mal twòp. Kaka l t ap fè, m al konn jòj. Dja. Lè sa e lè m al chache kòb mwen. Dja l 5 è, bank ouvè, ban m kòb mwen. Pa nan paran pit. Chache kòb mwen la, m ap tchuip, al bay. Kòb mwen vin chache la. Bang, bang, bang. Men li. Te di m ap bon sou nou. Oh oh. Sa w genyen nan ponyèt la? Ban m lajan m pa bezwen konn, m pa bezwen pa nan fim ni anyen. Ban m kòb mwen. Bon kòb ou, kòb nou. Kòb nou? Oh oh. Bon tande. Ou met kò deyò, ou mete m deyò a tout timoun, ba vin ban m pawòl. Kòb nou, kounye a ou vle rekonsilye? Pa rekonsilye la. E kòb papa pitit mwen, e kòb nou. A nou menm fanm nou pa vle wè kòb. Ban m lajan. Kounye a ou wè lajan, ou bezwen zanmi m. Ban m wè. Te di m l ap pran li. Kale m lajan m. Genlè lè ta retire kòb la vre dwa yo. M pap ka ba w tout non paske lè m te avè w. Misye kite m la. Bon, mwen, kounya, si m te swaf yon dlo la, epi misye te vin jwenn mwen dispoze la. Monchè, o. M pap janm mete dife nan sa, o. Toutotan l ap fè konsa, m pap janm boule bagay sa. M ap kite yo la. Oh! Rete. Bon, si nonm sa te parèt la, l te jwenn mwen kouche la. Ouh! Kounya la, gade kòman miche ap betize ak mwen. Pran m, fèmen m deyò, di l ap vini kounya. Epi gade lè l ye. Hein? Gade lè l ye, li pa janm vini. E l konnen m gon timoun nan kay la. Monchè, m ap kite vye bale a deyò pou misye. M te fè m te tou pran valiz la mete deyò, paske m gentan konnen depi l ale nan fanmay, li p ap vini kounya. Lè misye vini la jwenn kay la, paske pa ka nan betiz konsa, m ap foure vye bale a la. A nan, kay ap pati kite mwen nan kay la. Bon kounya si m te gon swaf dlo m t ap touye mwen la. Gade m kouche la, vòlò te ka antre vin fè demagoni. Kòman w pran lo a? Oh oh. Gade yon zen. M pran lo, lè m te avè w pa t ban m pitit la. Kounye a w gen nan bòlèt la, m pran pa m, sa e pou avè l al avè l. Sa m pran pa m. Ah, e konsa w rete w pran lajan moun la? Oh, e kòb papa pitit mwen. Ebyen, pito te rale yon zam, pito te rale yon zam sou mwen pito. Ebyen, m t ap ba w tout pou w al manje avè lòt bouzen yo, mwen pou m ret konsa, e kòb papa pitit mwen, m pran lo lajan, m pran lòt delivrans. Men papa pitit la pa t bon non. Kounye a l bon. Antouka, ou dwe m ladan li. Kòm m gon timoun avè w, m kite l pou ou, men pa fè sa ankò. Ey, vin pale w. Kisa ankò? An, vin pale w. Sa pral nan de sa. Granmoun nan ki konn lave moto w pou ou an, se ou ki te voye l pou l te vin fè kadejak sou mwen? Mwen menm? Oh, avanyè misye vin la, li vin kote m. Li di m ann sòti, lè m sòti ansanm avè l, misye ale nan yon rak raje ansanm avè l la met men sou mwen wi. Ah misye ap chache pwoblèm avè m. Kòman misye fè pou l al avè w nan raje epi jiskaske li prezante kadejak sou li? Oh men m menm etone de sa, m panse se ou ki voye l. Mwen m pa t voye misye, ki dwa misye? Bon okontrè misye m gen pwoblèm avè misye, misye vòlò moto m. Misye vòlò moto m, okontrè misye son nèg fò m jwenn a misye kanmenm pase misye wè son frekan misye, misye fò m fè misye peye bouch li. Kòm m gen kòb nan men m kounya, yo pral konn jòj. Kèt menn, wè rasta sa, misye nan dèyè m tout bon menn. Misye nan dèyè m tout bon. Misye atake m, li vòlò motosiklèt mwen. On nèg de konn fè byen. Li vòlò motosiklèt mwen. Kounye a la, l atake manman pitit mwen. Li pran l sòti avè l pou l al fè kadejak sou li. Wè misye, kòm gen kòb nan men m kounye a la, misye ap jwenn avè m. Fò misye jwenn avè m, fò m fè misye peye djòl li. Atake manman pitit mwen, se dega sèlman misye ap chèche m pwoblèm. Oh, granmoun! Mwen w rele a? Wi monchè, ou m rele a monchè, ou m bezwen granmoun, m te byen bezwen monchè. Sa pou fè m pa nan pale avè moun non. E ou m bezwen monchè. Ou bezwen w ap vin kote m monchè. Vini, vini monchè, ou konnen solèy la cho, m kanpe nan lonbraj pou m pale. Pa, pa, pa mwen, m mèt pale ak yon bon. Monchè, m bezwen konsèy nan men w granmoun. Ou sonje se mwen ki t ale kote w lòt bò a lè m t al nan ougan an? Ah, pa e ti bwa e la rete. Kòman w ye menm nèg an, m pa wè w menm non. Nèg la, ou konnen nèg t ap chèche monchè. Ou konnen nèg bezwen, ou konnen nèg t oblije met kò deyò. Bon, n ap tann ou, nou pa janm wè w, lajan w pa gen. Non, poko te gen kòb pou m ba yo deja. Fò nèg gen kòb nan men pou jere tout bagay. Mwen pa depi w pa gen kòb, anyen p ap ka mache, m te pale w. Monchè, m bezwen konsèy nan men w. Ki konsèy w konnen m bezwen nan men w? M gen kòb nan men m kounye a. Ti fòkè ap banm anpil pwoblèm. Kounye a misye arive atake manman pitit mwen. Misye fin vòlò moto m, kounye a misye arive atake manman pitit mwen, misye ap fè kadejak sou mwen. Sa w di mwen? Misye ale la fè kadejak sou manman pitit mwen kareman. Kòman kadejak la? Jak misye rele? Oh, mwen pa konnen, misye son nèg pwoblèm misye. Misye tèlman banm pwoblèm, m pa konn kisa m ta fè a misye. Kounye a m bezwen konsèy nan men w, kòm m konnen w ap travay ak granmoun a nan lòt bò a, m bezwen konsèy. Konsèy m bezwen pou di m èske m ka tiye misye oubyen achte yon moto. Bon, kòm mwen ka deja, èske se bagay serye ou avè deja ou menm oubyen se madanm nan k ap di w? Monchè, ban m mete w klè. M te jwe yon ti bòlèt. M gen nan bòlèt la, kounye a m ta fè manman pitit mwen travay nan bank bòlèt. Kounye a m al chache kòb la nan men manzè, m ak manzè konnen m ak manzè te gen yon ti pwoblèm. Kounye a m chache kòb la nan men manzè, kounye a manzè arive di m konsa ke misye, nèg ki te vòlò moto m nan, èske se mwen ki te voye l sou do pye l, misye arive sòti avè l al fè kadejak sou li. Kòm, bagay sa m pa ka konprann. Nèg la fin vòlè moto w, li wè sa pa anyen, li wè fò l ta ale nan madanm ou. Monchè, misye ban m anpil pwoblèm menn. M pa konn kisa m ta fè a misye menm. M bezwen konsèy, kòm m konnen granmoun ou ye, konsèy pa w la ap bon pou mwen. Ban m yon konsèy. Monchè, mwen menm, m konn tande ansyen ansyen moun paran mwen yo konn ap di, ni lajan. Pran moun nan kòmsi pou l te chèche moun mwen vann moto a, l t ap fè pakèt bagay menn. Men jodi a la kounye a m vann moto a l ap poze m menn. La kounye a m bèl la paske m gen kòb nan men m, m al vire nan shop la la, m pral achte sa m bezwen nèt. Paske kounye a la m pre menn. M pral jwenn gen kòb, sa m t ap chèche menn. Ni byen materyèl, ni fanm, tout se pase y ap pase. Byen kontan. Ti nonm nan e pa zanmi w li te ye? Monchè, misye se yon nèg m te konn rann sèvis. Misye, m te konn met misye lave moto pou mwen, m ba l yon ti kòb, m jere misye. Ou konprann? But le jou misye vin vòlò moto a, misye te mande m yon ti kòb m pa t genyen, m te fache a madanm mwen, ou konprann? Kounye a misye sa k fè misye fè tout aksyon sa yo. Ebyen kòm se nesesite wi ki ka koz misye fè sa men li pat sipoze fè yon bagay konsa. Rete swiv pou w wè kòm li fè w 2 aksyon deja. Rete swiv pou w wè kòman sa ye. Si w gen kòb, m ta konseye w pa pote l ale lòt bò. Nou ka fè bagay la, nou ka fè travay la pa pote l bay pa pote l bay bòs la. Achte yon lòt moto oubyen si w gen ase kòb achte yon machin. Bay machin nan li pap ka wè w. Menm lè l ta gen kleng bay jan yo konn di a, menm lè l ta nan gong, li pap ka jwenn moun pou ede l pote. Konprann? Fè sa, si toutfwa ou gon lòt bagay pase ankò kounye a w mèt vin pote l bon menm mwen m ap nève mwen m ka ba w sèvis. Menm si w ale lòt bò a, patwon an pa ta la bon mwen menm m ap aranje sa pou ou. Ok, bon bagay. Bon, e konsèy sa m te bezwen paske misye ban m twòp pwoblèm. Misye se yon nèg, Mesye gade ti nonm nan mesye ap mache ak ti boutèy dlo li byen fre. Chalè bagay ou konnen. Ou fè m sonje lè m te jèn wi. Lè gen ti kòb nan men ou konnen ou konnen fò w vibe nan lari a menm. Ayayay. Misye se yon nèg renmen fè mache sou kote, fò m fè misye mache sou kote, misye ban m twòp pwoblèm. Kòm ou ban m konsèy, ou di m achte yon moto ankò, achte yon machin. Jan wè m di w la. M ap fè w nan sa. Men si misye kontinye ban m pwoblèm, m ap jwenn avè w pou n jere misye, m mete misye plat. Mwen menm m pa plase pou m bay moun move konsèy. Lajan enpòtan se vre men konsèy la bon tou. Pase ou ka viv san lajan men ou pa ka viv san moun. Pase w ap toujou bezwen moun. Ou ka wè ti nonm nan ap fè sa la, e ka e kèk lanp yo fè nan dè kay ay. Konprann? Ou ka wè la, li fin fè sa la, en apre li menm ankò li pral reflechi, l ap di, a pou jan misye te konn ap sèvi ak mwen. Ou kwè, m pa konn kisa k pouse m fè bagay sa. Bon, li menm ankò li ka vin pale avè w sou sa. Dakò avè w. Antouka, tande konsèy ou, but m ap jere misye. Li pral fè vye aksyon. Si toutfwa w wè misye fè yon lòt bagay ankò, w tcheke m. M ap tcheke w, gentan fin pale avè w. Pawòl granmoun. M pa mwen m estil jèn gason m pran e bagay. E blòdò e granmoun. Monchè ou konnen m te pase bagay yo tou. Ou sonje nan tan wi granmoun. Ah monchè e ti bòt a mouche. Ou pral fè m ou pral fè m. Tenis sa 2000 dola wi. Nèg gen nan kòlèt nèg bèl la wi. M ap rive sou ou pozo. On lè fò ta banm manyen menm se touche. Pa gen pwoblèm. Gade kòman ti nonm fre mesye. Sak ta di m ta kwaze a ti nonm nan la mesye. Al wè si m. Epi cool. Pale avè m! Oh! Sa e pa nèg moto m non mesye. Sa kap pase m konsa? Bon m ofri granmoun nan moto a mesye, gade yo konn pale mesye. Hey! Mwen si misye ale nèt. Ah bon, pa soti. Kay moto yo pa vle moute moto avè w. Fò m mache avè w pou wè kòman tout bagay yo fèt bò isit. Ok. Konprann? Vin a ti pale ak w. Nou pral chita la a menm. M gen pou m montre w pi bèl bagay pitan. Oh, m wè. M gen pou m montre w pi bèl bagay. Menm lè w wè la konsa e kote yo pa tèlman pran swen li, yo mete ti gazon. Bagay si w vini ou ka chita. Bagay sa yo e pou moun ki gen mennaj pitan. Donk ou poko nan bagay sa yo, m pa pral kite w nan bagay konsa menm. Ale pitan, nou pral chache yon kote nou chita la pou m fè ti pale avè w. N ap chita la sa w di. La solèy la ka ba m pwoblèm. Kounya pitit, t ap ban nou pwoblèm non bwa. Wi, m wè sa. M vin la pito, pase la pi bon. La e kòmsi w te lakay ou, wè. Te mèt gen 4 moun la ou chita epi n ap grennen koze. Wi, n ap bay ti blag nou. M vin avè w la pitan, wè. Se jis pou w ka wè kòman bagay yo ye, kòman vil la ye. Konprann? M wè kòman yo ye. Pase lè w pran timoun nan, lè w pran timoun nan deyò, w vin avè l nan vil, fò w montre l tout bagay nèt. Ok, m konprann. Pou lè l rive, pou l al rakonte ti sè li, lòt, kòman bagay yo te. M wè jan tout zòn nan ye, mwen menm pou m di w, mwen menm m renmen jan zòn kote w vin avè m nan, m apresye l, m renmen l, m wè l pa yon zòn kote w ap pase mizè, ah, m renmen l, m di w, m renmen l. Men se konsa wi pitit, depi w se yon moun k ap panse, menm lè w granmoun fò w ka byen fonksyone, fò w ka byen viv, paske lè m te jèn m pa t konn nan bagay demagoji, mache isit, mache lòt bò, bwè tafya, fimen non. Jiska prezan m pa nan bagay sa yo pitit. E sa fè m pran w nan men manman w pou m fè ti pale avè w pou jan w te konn ap fonksyone avè manman w lan. Lè manman w voye isit ou di non m p ap fè bò isit m ap fè la pito. Bagay sa yo pa bon pitan wen. Konprann? Sa vle di lè manman w pale avè w kòm m konn di w sa deja, fòk ou tande. Konprann? Fòk ou tande lè manman w pale avè w. Pase, jan m te wè w t ap fè avè manman w lan, li pa bon. Konprann? Ebyen la nou p ap tèlman, e w konnen. Te vin mache avè w. Di m èske w kontan wè bò isi a? Oh, m kontan, m kontan, m kontan. Pi bèl bagay toujou, pitit. M wè bèl ti ou chita. M pa t janm konn wè bagay sa yo. Monchè mwen, lè m te timoun, lè m te timoun, m pa t konn jwenn moun mache avè m nan vil konsa, l montre m lòt bagay. Se lè m kòmanse gwo, epi manman an pran m avè manman w, ap mache avè nou. Lè m gwo moun wi, lè m nan nenpòt 30 an yo, pran m l ap mache avè m, mete l dèyè l lontan. Menm moto, bay moto a nou pa t konnen sa. E sou bourik manman m te konn ap prale nan mache. Lè w tande mete m dèyè bourik la, bourik la ap kouri, l ap moute bay pitit. Mwen m pa t konn. Tan kale p ap tounen ankò non pitan. Ou pa konn bagay yo rele bourik, moute bourik, ap ponpe bourik. M pa konnen, m pa konn. Pa konn bagay sa yo. Tan kale p ap tounen. Pitan, m fin pale ak ou. W ap prale. Ou te wè kote m te pase? M te wè wout ou te fè a, e lè w te pase. Menm lè yon moun rele w pou l al pale avè w, piga w kanpe. Non, m p ap kanpe. Menm lè yo di, e timoun andeyò sa, pa okipe yo, yo andeyò yo te sòti tou. W ap prale mwen, m gon moun ki pral vin kote mwen la, m ap ret tann li, mwen ale m ap vini. Enben ok, m jere. Rive benyen, kouche, piga w al nan gad anba pou al sot, al tonbe non. M konnen tonton, m pa pral nan sa. Enben ok pitan. M ale. Wi. Wi, m ale. Sonje sa m di w wi. Wi, m ap tande w. Ok. Kat mesye nan la misye fè m chita la. Oh! Monchè, kounya la m ap pale de bon ou li la bay tou mouri sa. Ebyen, zanman m. Mwen non bay tou sa monchè, nan lè w fè m chita la, kounya ou ka nan wout la la depi 8 è di maten wi. Wout la lwen, sa pye m vini pitit. Sa k pase menm zanman m? Pa fè bagay granmoun tou mouri sa, m pa nan bagay konsa non. Ay! Ay! Wè sa m ap di la, m tou fò w manje. Ou pa kwè ou ou. Ebyen apre peyi bloke sa kounya gen manje pitit. Ou menm ni sere t avè vant ou kòde epi sere kòb nan vye djakout ba ou a. Sa k pase menm? Ou pa pran anyen. Sa bagay granmoun wi pitit. Non, ou konnen depi nou yon kote fò nou bwè ti dlo avè moun. Ou pa ka vin la ou pa pote anyen monchè. Ou menm ou toujou bezwen bwè afè moun, men ou menm ou pa janm gen pou bay moun. M t ap pale a pita mwen an la, kounya m voye l ale la. Ou pa si m konnen w ap vin kote an. E vre pitit mwen. Sa k pase menm? Kòman lòt moun yo ye mezanmi? Ah bon ou konnen. Moun yo la, y ap gade, y ap swiv, y ap bay boukannen glas a yo. Ki jan m ap gade w la, genlè w gon senti fè mal ansanm avè w. Poutèt m wè w kenbe senti. Abe sa fè m mande w yon kout kleren tou. Sa bon pou tout bagay nèt wi. Hein? Ou pa gen madanm, ou pa bezwen bwè nan bagay sa non. Epi ou kite m bwè bagay la monchè. Ebyen w mande m ba ou. Ou konnen m pa yon madanm ti fanm, ti fanm m t ap anmède a, ti fanm nan se lajan l bezwen nan men w konpè. M pa yon moun konsa lè monchè, m te ka pran kòb m gen mari m gen pitit. M gen pitit pou m okipe, pou m ap al nan pran ti jenn fanm, bay kòb isi pa la. M pa nan bagay konsa monchè. Monchè depi lè m rekonèt ou zanmi m, ou pa janm kite kòve toujou. Kòmsi nan lye w rive a, ou pa ka nan pa jenn fanm ankò. Si pou nan pa jenn fanm, fò w gen sa, moute pa desann sa. Konsa? Wi, moute pa desann, jou ki jou pitit mwen. Se menm ke ki konbat avèm, tande. Monchè, pa pou sa l te, pa pou sa m kite la, monchè. Bon, mwen m son nèg. Se li menm ki konn ap kouri, ou konn konbyen minit m fè? Konbyen minit ou fè? Se m ouvè wi. Ban m di w dènyè pawòl. M fè nenpòt 2 minit wi. Ou konn poukisa m bwè bagay sa? Poutèt mwen se kòk m ye, depi m moute m fini. Men tenten! Ebyen mwen menm m tèlman dire pitan, se rele l ap rele anmwe, m fè nenpòt 2 minit sou li, anmwe! Vwazinay rasanble m di non pa parèt. Se travay mwen m ap fè. Ebyen jan pou ta fè moutre m sekrè sa. Sa k fè w konnen m kite li? Se kesyon depi m fini, ay granmoun ban m lajan, granmoun ban m lajan pou m peye moto. Mwen m konnen ou fèt avè 2 zago se mache ou dwe mache sou 2 zago. E chak jou banm lajan m peye moto, lajan m peye moto. M pa nan bagay konsa m voye l ale. Bon yo fin avè w tande. Bagay sa yo fò kite yo. Men konpè nou pa prete pale anpil non. Nou pa prete pale anpil non poutèt m kite timoun mwen yo. Timoun yo pati depi avè m pa janm wè yo. E nan lari m ye. M nan lari m ap bouske yo m poko ka jwenn yo tande. Enben sa fè w pa ret la ou ko wè la ou manke tonbe ou pa manje. M pa manje depi avan. Ou pa manje epi w ap bwè bagay sa. Fyèl ou ap pete wi. Bondye konnen. Chak jou m pale w bagay sa m di w fò w manje avan w al bwè gwòg. Wè mwen vant mwen la. Nan sitiyasyon sa e gwòg la k pou ede m wi. Vant mwen la m gon pitit m gon pitit la pitit sè m lan. Ti pitit sa depi m wè l leve deja sa fè manje yon ti moun andeyò ankò. Non m wè w fè biskèt, m wè w fè biskèt poutèt ou frape bouda w a bouda m la monchè e ti moso manke tonbe. Non monchè e sa fè m pale w w ap fè ti bagay kòde w pap manyen ti tripòt kòde. Nou pap rete non. M ale tande. Bay manman kou moun la. Avè pye moun bay. Mwen pa gen pwoblèm non. Pa wè tande. Mwen m pap rete tou non. M pa pral nan fèmen wout avè w. Ok. Salye vye, salye vye ras mwen. Fè moun sa pou mouri non. Gade kòde moun nan granmoun nan. Moun nan kraz m pa ba w yon semèn tande w ap mouri.